Lè mwen atè. Gade, men sa m ap fè. Èske se mwen k pral lakay ou oubyen ou pral lakay mwen? Mwen pral lakay mwen, mwen vin lakay mwen pito. Vin lakay ou? Ok. E, pa gen pwoblèm. Men, pa gen moun lakay ou? Non. Mwen sèlman k lakay mwen. Sèl ou menm? Wi. Ok. Sa va? Ah, ebyen, ok. Wi, lakay mwen nenpòt lè, sa. Nenpòt lè. Dakò. Ok, m ap tann ou. Dakò. Gade wa fanm nan. Gen pwoblèm tankou liv m pa gen boksè men. Ah, m pral wè Apeti. Apeti ap prete yon boksè kanmenm. Si Apeti pa la, m chire ba. Apeti? Yes, sir. Oh! Sa k ap fèt nèg pa m? Anfòm wi. Bon nèg pa m. Ok. Monchè. Ki pran pou bò isi a menm? Bon monchè, li bezwen menm sèvis ou m bezwen. M bezwen sèvis ou. Sèvis mwen, sèvis mwen. Nan kòman? Bon, m pral esplike. Ou konnen nèg pa m ou ye, m pa ka pa pale. Non, e patnè nou ye monchè. Bon, nou pale. Ansanm nou leve monchè. Monchè, m gon dam. Yon ti dam ye avè m. Ok. Monchè, mwen pale a ti dam nan, li ban m randevou. Men pwoblèm mwen genyen, m gen de boksè, sa k pi bèl la kat mwen al ba l. Kounye a sa m gen sou mwen an chire, m pa gen boksè. M vin wè si li ka prete yon boksè, m al kot ti dam nan gèt. M gen boksè vre, men imajine w gade gwosè m. Èske w panse yon boksè m ap ka bon pou Non monchè, non monchè, li mèt pa antre l. Non, l ap twò piti, l ap twò Non mwen, li mèt a epeng, li mèt a epeng m ap tache l. Depi m etire l, depi m ap etire l. Non, dam nan, non, pa gen pwoblèm mwen. Depi dam nan wè l, wè m gen boksè, sa m pa gen pwoblèm monchè. Ah, pwoblèm? Wi, pa gen pwoblèm. Men, ou konnen maladi deyò, maladi deyò. Cheri, ki diskisyon boksè sa k gen la? Non, e, pa pou boksè anndan mwen non. An dat maladi sa, ou kounye a ou pral prete moun boksè. Non, tande, mwen, li gen randevou avèk yon demwazèl, li gen randevou, li gen boksè li chire. Ou nan jèn gason, Non, ki ka achte yon boksè? Pa ret sou sa, pa ret sou sa, pa ret sou sa. M pral pran ba ou, piga w pote l vin la ankò, tande, ou mèt poze l. Al dèyè l, al dèyè l. Pran boksè anndan pou mwen. Ou pa bezwen pè. E konsa, ou konnen, ou konnen, ou konnen dam nan e konsa li ye, ou konnen. Nou pa bezwen enkyete w. Men li wi. Pa bezwen enkyete w. Enben, nou pa, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok, baz. Ok. Ya. Ya. Apeti! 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 Oh. Sa k ap fèt? Anfòm wi. Ah, la pou l ba ou vre. Non, ou mèt pran monchè, ou mèt pran. Non monchè, non monchè, gade, m ba l ou baz, m ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Non monchè. Non, m ba l ou baz, m ba l ou. Al ki bò? M ba l ou. Ou mèt pran, ou mèt pran. E, ba, gade. Ou sa w fè m sa? Ou gen madanm lakay ou menm. Bon, ti dam nan ou konnen, gade, ou konnen zanmi m li ye. Epi kounye a ti dam nan ou t al nan sa fè, ou t al nan sa fè ti dam nan menn. Bon, ou konnen zanmi m li ye, ou gen madanm lakay ou menn. Ou sa w fè m sa baz? Ki jan w fè konn sa? Ah, monchè baz. Non, kiyès ki di w sa? Oh, bon m rive epi dam nan wè se, dam nan di m se boksè a, e boksè w li ye bagay. Kòman l fè di m sa baz? Ah, monchè menn. W ap fè m sa monchè. Cheri, ki bagay sa? Kòman, kòman, kòman? Ki bagay sa m tande ou t al nan relasyon avèk Elena? Bon, ki jan w fè konnen Kiyès ki di w bagay konsa? Ah, wè, dam nan di konsa. Non, monchè, w pa ka akize moun konsa, monchè. Non, mwen te patalon sou mwen, dam nan di m, ah, boksè sa, boksè Apeti, wi. Ah, monchè. Non, li konn vin lakay mwen. Ah, monchè. Non, monchè, w pa ka, ki jan w fè, wè, sa vle di konsa w rete w akize m? M kwè te di e pa vre, cheri. M kwè te di e pa vre. Kòman fè mesaj sa ap pase? Di m non, cheri. Non, bon, e telefòn nan k ap pale. Kenbe l. Non, telefòn nan k ap pale. Kenbe l. Bon, men telefòn ou nan men w. Ou tande? Men, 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 boksè pa. Men, men, Non, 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 men, men, mèt pran monchè. Ou mèt pran men. Gade monchè, men. Ou mèt pran boksè a. Ou tande, cheri? Non, m pa konn anyen de sa, m pa konn anyen. Sa e telefòn nan k ap pale. Ou pa konn anyen de li? Non, telefòn nan k ap pale. Kòman fè w pa konn anyen de li? Non, telefòn sa e telefòn Elena li. Non, sa e telefòn nan k ap pale. Wi. Non, sa telefòn nan k ap pale. Ok. E pa Doudou pa konn anyen de li? Non, m pa konn anyen de li, non. M pa konn anyen de li. Non, m pa konn anyen. Ou konn al nan relasyon avèk Elena? Non, mwen menm. Oh, telefòn nan ap pale, sa m konnen. Mande Fredi, mande frè Fredi. Non, m pa ka mande Fredi. Bon, telefòn nan men mesaj la l pa voye ba ou, monchè, m pa konnen sa, e bay pou al defann kòz ou avèk moun yo. M pa konn anyen. Defann kòz ou, m pa konn anyen. M pa konn anyen. Anben, a pa al kite telefòn nan, m tou kenbe telefòn sa. Mèt li a vin pran l.